Mezanmi, zanmi kanal Dyaspora TV, zanmi kanal 1804, sa n ap gade la se Jele. Jan nou wè la, nou wè Jele se youn nan plaj ki pi long ki gen nan depatman Sid la. Anba la se anba Pwent Senjan, ou vire la, sa se Île-à-Vache ki anfas nou la. Men jodi an, avèk yon nòt tris, tout sa se plaj la moute nèt ale dèyè Beaulieu, sou vil Okay, tout sa yo se plaj, se sab, bèl sab ki kapab fè gwo devlopman touristik. Sa Varèch anvayi plaj la. Donk varèch lan, nou konnen l se youn nan pi gwo dega ke plaj yo ap sibi lajounen jodi a la nan tout peyi nan Karayib la, nan tout eta yo. Paske varèch anvayi plaj yo. Menm o Meksik, sa rive ke varèch ap kraze endistri touristik la, paske se de peyi, ke swa nan Karayib la e menm Meksik, se yon kote ki gen anpil touris ki vini. E nou gen anpil stasyon balneyè, anpil bèl plaj, anpil bèl otèl bò lanmè. Donk sa di se touris ki vini yo, se pou plaj, se pou bèl plaj yo vini. Donk, sa ki rele ekonomi ble an, li vrèman se yon sektè ki devlope anpil, anpil, anpil o Meksik e anpil peyi nan Karayib la, an Repiblik Dominikèn kòm yon referans, answit Kiba, Jamayik, Bahamas. Donk, nou menm an Ayiti, malgre sitiyasyon ensekirite gen nan peyi a, men nou toujou konnen ke peryòd vakans, peryòd fèt chanpèt yo, se moman ke anpil moun enjoy plaj yo. Lè nou wè Jele la, depi vakans mete pye, aprè egzamen fin fèt la, nou konnen ke jèn yo pral anvayi bò isi an chak maten vin fè spò epi benyen nan lanmè. Enben, jan n ap gade l la, nou kapab wè l, varèch anvayi plaj la. Sa w ap gade la, varèch. Yo rele l sargas. Anben, li anvayi plaj lan, menm jan l anvayi plaj nan anpil lòt peyi. E pa sèlman nan depatman Sid lan, tounen an Ayiti ke l anvayi, l anvayi anpil lòt depatman. Donk, se kisa ke li ye? Donk, nan moman sa yo, gen anpil, nou kapab di akoz rechofman klimatik lan, donk anba lanmè a gen se de plant. Gen se de plant, menm jan n konnen ke nou pale souvan de plant akwatik, men gen, wè sa n rele mangwòv, nou pale de mangwòv, nou konnen mangwòv yo ki bò dlo a, ki ant milye maren e milye dlo dous lan. Anben, gen se de plant menm se anba dlo a menm yo ye. Gen nan chak nivo pwofondè nan oseyan yo oubyen nou jwenn se de plant ki viv. Menm jan gen se de bèt tou. Sa n rele anpil pwason, gen diferan espès, gen ki ka viv nan nivo 100 mèt de pwofondè, gen ki ka viv nan nivo 500 mèt, gen ki ka viv nan nivo 300 mèt, 1000 mèt. Donk sa vle di nan tout nivo genyen ki viv. Anben, sa li soti nan fon lanmè akoz rechofman klimatik, lè l monte e ke li anvayi kot yo, paske tout sa k nan lanmè a kòm dechè, depi l fin detache, menm si se yon plant ki te anba lanmè a ki ta rache, lè l fin monte, li p ap rete nan lanmè a. Donk, tout, l ap navige, menm si se yon bèt ki ta mouri, l ap vin deyò kanmenm. Donk, lè li prale sou kot yo, anben, malerezman nan zòn kote l sòti an, se lanmè Karayib la ke li anvayi. Donk, yo pa sòti ann Ayiti vrèman, yo sòti trè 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 lwen. Donk, lè w nan avyon ap vin ann Ayiti, ou konn wè kantite varèch ki sou lanmè a k ap pran direksyon Ayiti, Repiblik Dominikèn e anpil lòt eta nan Karayib la. Sa nou gade la lè l vini, li dekonpoze, li bay yon vye sant, sa di se yon souf. Ebyen, chèchè yo, syantifik yo, sa yo fè, des hommes et des femmes de science, sa yo fè, yo itilize l, y ap fè anpil rechèch sou li, wè kisa n kapab fè avèk li, paske tout sa k nan lanati lan, nou kapab transfòme l, menm jan lwa Lavoisier a di, rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Anben, varèch lan tou, anben, gran ekspè yo, syantifik yo, yo gade kijan yo ka transfòme l. Anben, li rich an gaz, yo eseye transfòme l pou yo fè gaz avèk li, yo eseye transfòme l pou l ka vin yon sous denèji. An menm tan tou, gen moun ki eseye transfòme l pou yo ka itilize l kòm, nou kapab di yon sous dangrè pou anrichi kèk tè. Ebyen, lè li rive la a, malerezman, li kraze endistri touristik lan. La a pa gen mwayen pou moun al benyen. Ou kapab wè lòt bò a la gen kèk pechè ki travèse pa lòt bò nan varèch lan, y al nan lanmè a kanmenm. Men, li kraze lapèch lan nan men nou, li kraze endistri touristik lan nan men nou paske moun yo pa ka vin enjoy la nan bèl plaj ankò. Donk, malgre tout rechèch k ap fèt, solisyon poko ka vrèman pote avèk li. Men, nou kapab di w gen kèk eleman de solisyon tanporè ki genyen. Gen kèk peyi tankou Matinik, Gwadloup, sa ke yo fè, yo enstale de baryè avèk de griyaj, de fè ki solid, epi yo enstale yo, m ta di si plaj lan la, yo konnen ke yo bezwen yon 300 mèt pou moun antre nan lanmè benyen bò isit, yo ka ale a yon 500 mèt, yon 1000 mèt de distans, y al enstale de baryè, e ke yo mete de plon pou plonje, se nan sifas lan l rete, enben yo plonje de, mete de plon pou baryè sa yo kenbe varèch lan pa dèyè l. Sa vle di varèch pa t ap rive sou plaj lan la, yo t ap kenbe yo pa dèyè. Donk, se youn nan metòd nou kapab di jiska prezan yo itilize pou bloke varèch lan. Donk, Anpil plaj, anpil peyi ap pran gwo kou la, sitou nan peryòd sa yo, nan peryòd estival, lè n ap rantre nan peryòd estival, se gwo kou sektè touristik lan pran paske se moman plis pou n ale nan lanmè, se moman kote ke nou konnen La Repiblik Dominikèn kòm peyi vwazen nou la, k ap resevwa 11 milyon touris nan yon ane, apeprè 1 milyon pa mwa. Donk sa vle di se gwo koze, Bahamas, Kiba, kote sa yo nan 4 milyon, nan 2 milyon, Jamayik nan 4 milyon, Bahamas nan plis ke 4 milyon, sa vle di se endistri touristik lan ki ede pifò peyi nan Karayib lan. E san oubliye, nan Amerik di Nò lan nou gen Le Mexique ki repite pou fame plaj ke l genyen, sitou nan zòn Cancun. Ebyen nou menm an Ayiti, kisa n ap fè? Èske n ap kite jele ane sa a gate poutèt varèch? Plizyè ane, plis ke 10 an n ap sibi sa a nou wè la a. Donk ki mezi, èske n pa ka fè tankou Gwadloup, Matinik, kòmanse mete de baryè pou bloke varèch lan pa dèyè pou plaj lan ka rete san l pa sal konsa? E nou wè tout dechè plastik sa yo tou, se dechè ke moun jete nan rivyè yo, ki jete nan lari, lè lapli tonbe al tonbe nan lanmè, epi lanmè a retounen l ankò sou plaj nou yo. Sa ki koz gwo dega. Plaj lan li vrèman bèl, se yon bèl plaj, men la nan moman plaj la li sal, n ap gade nan espas lan la li sal, paske ou pa ka gen yon plaj konsa, gade yon sab, gade yon sab, gade yon bèl sab, epi pou nou pa chèche yon mwayen pou nou pote solisyon pou nou kapab itilize l pandan peryòd estival e toutan. Lòt konsta ke nou konn fè anba varèch la lè l frèch lè l ap vini, gen seri de espès, nou ka di gen seri pwason ki renmen frechè ki anba l, ki konn pwofite tou swiv li. Donk, sitou sa k rele pwason k rele karang nan. M te fè eksperyans lan Île-à-Vache an 2015, m te wè gen karang ki te anba varèch la e ke nou te kenbe gwo karang pandan ke nou ta pral vizite Île-à-Vache anba varèch la, nou te wè sa. E li koze pwoblèm tou nan motè bato, ti E se vrèman yon gwo, gwo, gwo katastwòf natirèl sa ye pou mwen menm, paske li koze gwo dega. Nou pa menm ka respire byen la, se l ap dekonpoze, gaz la pran nan la, gade l ap degaje la vrèman, e gon odè dezagreyab, vrèman nozeyabon, se vrèman, vrèman grav. Donk, n ap atire atansyon otorite nan sid yo sitou, panse avèk dè mezi, nou kapab di, ki kapab pèmèt ke nou sove plaj lan, pou nou pèmèt ke moun nan sid, dyaspora, touris, moun k ap fè touris lokal kapab enjoy plaj Jele pandan vakans lan. Nou konnen ke 15 out se fèt Okay, 15 out se fèt Jele, ebyen, an nou bat pou nou wè si n a prepare nou pou sa. So, li pa janm twò ta, gon bagay ki kapab fèt, prepare nou pou nou wè kijan n kapab sove sa ki la. Mèsi anpil tout moun, pataje videyo sa pou plis moun ka wè l, sitou otorite nan leta yo, ministè anviwònman, ministè agrikilti, ministè touris, jwèt nan men nou, an nou gade sa n kapab fè pou peryòd estival la. Ayiti nan mondyal, pwojektè brake sou Ayiti, an nou bat pou nou kreye yon anviwònman ki pi atraktif pou pèmèt plis moun ki anvi vin konn la, sitou nan zòn sid lan ki se yon zòn ki plizoumwen safe, yo kapab vin la omwen, yo kapab pwofite bon kote de Ayiti. Mèsi anpil tout moun, pataje videyo sa pou nou, epi abòne ak chanèl la. Tchaw!